Kanal la plen, tou de rigòl yo plen, dlo a pa ka kouri. Dlo a monte. Li monte plen tout kay, tout moun rete sou dlo. M pa fè jounen nan kay la non. Se lòt kote m al fè. Mwen pè, paske m nan sezon siklonik, mwen pa konn, m pa gen radyo, m pa gen anyen, pa gen kouran, pa gen anyen. Ou pa, mwen siklòn sa m konnen samdi swa. Pou n al nan mache, nou pa kapab. Katouch nan kò nou, e dlo nan kò nou. Nou pa ka fè wonn pòt. Nou kanpe tankou estati, nou konn kanpe la. Dlo, dlo a gwo, katouch yo anpil. Nou pa ka fè isit, nou pa ka fè isit. Site Jera, w ap gade pou wè nenpòt ti lapli k tonbe. E pafwa lapli a konn pa menm tonbe menm, farinen l ap farinen nou nan sitiyasyon sa la. Tout anndan kay plen dlo la yè, nou pa dòmi ditou, dlo a ba nou tout nan senti. Timoun kòm granmoun pran dlo a la, anndan tout kay, tout zòn chaje avèk dlo a la. Nou fè anpil pèt, nou te gen yon valè kochon la nou pa jwenn yo. Dèyè a la gen pak kochon, nou pèdi kochon nou. W ap wè gen kokoye, bannann ki tonbe dèyè a la, nou fè anpil pèt nan zòn nan la. Tout bagay mwen pèdi nèt la mwen menm. Tout bagay mwen pèdi madam lan. Depi yè m ap etire dlo madam lan. Depi yè m ap etire dlo. E sou blòk m dòmi la madam lan. Yè la. Tout bagay nou pèdi la nèt manje nou nou te genyen yo pèdi madam lan. Paspò m pèdi tout bagay mwen pèdi la nèt madam lan. Pèdi anpil bagay la bay pye m rad pitit mwen timoun nan toutouni pa gen rad. M pa gen kote nou prale e sèl la m genyen pou m rete. M pa gen kote pou m. Anpil pwoblèm dlo, dlo a vayi nou, bay nou ale, menm kouche nou pa ka kouche, pa gen pozisyon. Anpil dega dlo a fè, twalèt, tout bagay rantre nan kay nou yè, tan lora fè. Yèreswa se Bondye k fè m pran timoun yo ki fè dlo pa gentan bwote yo. Yo mande pou nou deplase, ki kote nou prale? Èske gen abri pwovizwa pou nou menm ki nan Lento 1, pou nou menm ki nan site a? Pa gen bagay sa yo. Se a pa gen abri. Se a pa gen abri. Kote gen abri, dlo pa gen kote dlo pa antre. Ou gon lekòl la, nèg ka antre ladan, dlo a anvayi. Pa gen kote dlo pa antre. Tan pou nou rive 30 novanm avèk tout siklòn ki gen pou frape nou la prèske p ap ret moun nan zòn nan la ankò. E nou pa gen abri, nou pa gen enstans ki vini an èd ansanm avèk nou. Nou t ap renmen pou yo panche sou ka kanal la anvan ke tout siklòn sa yo fin pase. Moun Site Jera la rezime a 2 bagay. E machann tè nou ye, machann miwa. Pandan dlo pase l pran tout ti afè nou la, nou pa gen okenn espwa. Nou san espwa. Tout afè nou tout ale nèt. Nou pa gen espwa la, nou mèt di yon moun.